Si m ta pran pale de abi frè ak sè n yo ap sibi nan zafè imigrasyon, yon videyo pa t ap ase. Men mwen jije l enpòtan pou m fè videyo sa a. Mwen rekonèt feblès gouvènman nou an, men m vle ofri 3 bagay gouvènman an ka fè pou l jere fenomèn depòtasyon sa a k ap dezekilibre peyi a depi yon bon bout tan. Si w abitye swiv videyo m yo, ou ta dwe ka devine premye bagay la. Premyèman, fòk nou trete maladi pati a ann Ayiti. Sa vle di diminye kantite moun ki prè pou mouri pou yo ka pati. M konnen anpil moun pwal di, o, gouvènman an pa ka bay travay, li p ap ede pèp la, epi w ap di pou yo diminye kantite moun k ap pati. Kite moun yo degaje yo. Rezònman sa a se yon lojik reziyasyon ke m pa rantre ladan l. Se jan de lojik sa yo ki fè pèp la aksepte tout bagay san yo pa egzije anyen de gouvènman an, sof banbòch. Sa k fè w toujou tande menm moun sa yo ap di pèp ayisyen an p ap negosye kanaval li. Sa vle di, l ap negosye lavi chè, mizè, fatra, edikasyon tèt anba, dlo nan sachè, move wout, blakawout, elatriye. Tande m byen, m pa vin preche reziyasyon. Pawòl mwen yo se pou fanm ak gason vanyan ki pre pou yo chanje Ayiti tout bon vre. Antouka, gen bagay senp gouvènman an ka fè annatandan pou l jere pwoblèm sa a. Nou konnen yo bon nan voye monte. Kòmanse voye monte pou fè pèp la konprann ke lòt bò dlo pa paradi. Nenpòt ki kote pa pi bon ke lakay. Gade kijan tout kote n pase, zòt ap kouri dèyè nou. Ann itilize mesaj sa a pou motive etidyan ak jèn yo pou yo ret batay pou bati lakay. Franchman, gen de mizè m tande frè ak sè m yo ap pase nan lòt peyi, pito yo te ret lakay. Fòk gouvènman an mennen batay mantal sa a ki lakòz yon Ayisyen dakò pou l al pase tout mizè sa a la a, la nan Sendomeng. Pwopagann yo itilize pou met pèp la nan lari a, yo ka itilize l pou yo sove lavi pèp la ak peyi a. Lanse yon kanpay pou ede pèp la wè posiblite ki gen lakay. Bay jèn yo espwa yon demen miyò kote yo ye a. Ann fè pèp la kwè nan tèt li ak kapasite l pou l ede bati demen miyò sa a. Dezyèm bagay la gen de pati ladan l. Premyèman, entèdi konsil yo fè dokiman pou depòte moun san yo pa wè jij e pa aksepte moun ki pa t fèt ann Ayiti. Dezyèmman, se pou gouvènman ayisyen an sispann patisipe nan fè pitit peyi a pase mizè lè yo depòte yo. Nou pa ta dwe fè yon moun peye 2 ak 3 fwa pou menm krim nan. Moun nan fin pran prizon lòt bò dlo, aprè sa yo kenbe l nan detansyon, epi lè l rive ann Ayiti, yo lage l nan yon ti kacho kote tout moun ap dòmi kanpe. M konnen zafè prizon ann Ayiti a, se yon lòt tèt chaje. Men, si gouvènman an ap trete pwòp sitwayen l konsa, ki jan w panse lòt peyi ap trete nou? M ap kite w panse sou sa. Twazyèmman, voye senatè ak depite yo al chache youn nan lwa ki kache anba peristil yo pou yo pote l nan Sena a. Fè lwa a di, si yon timoun kite peyi a avan 12 lane e timoun sa a resevwa levasyon l nan peyi etranje, ebyen, si timoun sa a vin yon delenkan, yo p ap aksepte l kòm depòte. Ou pa ka fin gate l apre sa ou voye l ban nou. Se sosyete w la k gate l, se ou k pou jere l. Lwa a dwe kontinye pou l di, si yon moun, granmoun kou timoun, pase plis tan nan peyi li ye a ke l pase ann Ayiti, sa vle di, si moun nan fè 20 tan lòt bò dlo e li te kite peyi a lè l te gen 13, 14 an, eben, nou p ap resevwa l kòm depòte. Epi si Prezidan Trump ta mande nou poukisa lwa sa a, di l, nan diskou l te fè pandan inogirasyon l lan, li te di ke l atann pou tout lòt peyi defann enterè yo. Eben nou pran konsèy la. Epi vire lang nou pou n di l, We're putting Haiti first because we want her to be great again. Nan lang manman m nan, nou mete enterè Ayiti dabò paske nou vle fè l vin bèl ankò. Tande m. Li lè li tan pou gouvènman ayisyen an montre li sansib pou pèp li, menm si l pa ka ba l tout sa l bezwen. Yon manman ka pa ka bay. bay pitit li tout sa l bezwen, men sa pa vle di l pa renmen l. Frè ak sè n yo ap soufri ni anndan ni deyò peyi a. Li lè pou otorite yo jwe wòl yo pou yo pwoteje vi ak libète pèp la, epi kreye yon anviwònman favorab pou pwosperite ak bonè chak grenn Ayisyen. Non pa m se Marlie. Mwen se yon anbasadè lespwa pou Ayiti.